Bonjou, bonswa tout zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. E ou menm k ap gade videyo m pou premye fwa, mwen envite w, lè w fin gade videyo sa, like si w te renmen l, pataje, kòmante, epi abòne a chanèl sa. Jodi a, san nou pa pèdi tan, nou pral pale de fè bagay, de sèks an espanyòl. Tout sa ou dwe konnen. San nou pa pèdi tan, n ap kòmanse. Ok, kòman yo di fè bagay an espanyòl? Kòman yo di fè bagay? Gen plizyè fason ou kapab di l, men gen twa fason ou kapab di fè bagay an espanyòl. Premye fason, tener sexo. Tener sexo. Fè bagay. Ok? Egzanp, pa egzanp, si w ap di, mwen te fè bagay a manzè. Mwen te fè bagay a manzè. Kòman w ap di sa an espanyòl? Enben, w ap di, yo tenía sexo con ella. Yo tenía sexo con ella. Ok? Mwen te fè bagay a manzè. Dezyèm fason ou kapab di l, se follar. Follar, fè bagay. Egzanp, ¿te gusta follar? ¿Te gusta follar? Ok, ou poze yon kesyon. Ou renmen fè bagay? ¿Te gusta follar? Ou renmen fè bagay? Ok. Twazyèm fason ou kapab di l se singar, fè bagay. Singar. Ok, sa se fason m kapab di fason lari a. Ok, sa se fason vilgè ou kapab di fè bagay. Ok, si nou ta pran menm egzanp lan, m ap di w renmen fè bagay, enben mwen gen dwa di, ¿te gusta singar? ¿Te gusta singar? Ou renmen fè bagay? Ok, sa se twa fason. Lòt vokabilè ankò n ap aprann se kòman pou di kapòt. Kòman ou di kapòt? Enben, ou di se condón, condón, ki siyifi kapòt, oubyen ou kapab di tou prezèvativo, prezèvativo, kapòt. Ok? Pa egzanp, si m ap di, mwen renmen fè bagay san kapòt, kòman m ap di? Enben, m ap di se, me gusta follar sin condón. Me gusta follar sin condón. Mwen renmen fè bagay san kapòt. Dezyèm fason m ta kapab di l tou, me gusta singar sin condón. Me gusta singar sin condón. Mwen renmen fè bagay san kapòt. Si m pa t vle di kondon, m te gen dwa di tou, me gusta follar sin preservativo. Me gusta follar sin preservativo. Oubyen m ta kapab di tou, me gusta singar sin preservativo. Ok? E lòt mo nou dwe konnen ankò, kòman yo di spèm? Spèm, kòman yo di? Enben, yo di se leche. Ok? Li siyifi lèt, men li siyifi tou spèm. Bon, se yon lòt tip de lèt. Ok. Pa egzanp, si m ap di, mon amour, pa jete spèm mwen, bwè l pito. Kòman m ap di sa an espanyòl? Enben, m ap di, mi amor, no botes mi leche, bébetelo mejor. Mi amor, no botes mi leche, bébetelo mejor. Sa vle di, mon amour, pa jete spèm mwen, bwè l pito. Mezanmi. Ok. Lòt bagay nou dwe konnen ankò, kòman yo di fè voye? Fè voye. Enben, w di se sacar leche. Sacar leche. Fè voye. Pa egzanp, m ap di, mwen pral fè w voye aswè a. Enben, m ap di, yo te voy a sacar leche esta noche. Yo te voy a sacar leche esta noche. Mwen pral fè w voye aswè a. Se konsa w di l an espanyòl. Lòt bagay nou dwe konnen ankò, alsiz. Kòman w di alsiz? Enben, w di se ruido de placer. Ruido de placer. Alsiz. Èske nou konprann? Èske nou la? Ok. Lòt bagay ou dwe konnen, kòman yo di que, que, kòman yo di que? M panse nou tout la nou konn sa ki que a. Ok, se lè gason an li ejakile, chak lè li ejakile, ou rele sa yon que. Nou sou men nou. Ok? Aben, que ou di se polvo. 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 Que li siyifi pousyè tou. Pousyè. Men, li siyifi que. Pa egzanp, m ap di, mwen vle ba w de ke jodi a. Mwen vle ba w de ke jodi a. Kòman m ap di sa? Ebyen, mwen di, yo quiero darte dos polvo hoy. Yo quiero darte dos polvo hoy. Ok? Mwen vle ba w de ke jodi a. Èske nou konprann? Bon. Mwen kite nou la ak videyo sa. Ou menm ki te renmen videyo sa, peze bouton like lan, pataje, kòmante, kite yon kòmantè pou di nou renmen l, èske w vle nou vini avèk rès videyo sa pou ou, epi abòne a chanèl lan, peze ti klòch lan, mete l sou tout, konsa chak lè nou poste videyo, YouTube ap fè w konn sa. Si w vle konn rès bagay yo, di m sa nan kòmantè. Pa egzanp, si w vle konnen kòman w di gouye, tap, pwent, swente, ti bèf, fè koka, tout rès bagay yo, bakchat, tout sa yo. Si w bezwen konnen yo, fè m konnen, m ap vin avèk yon lòt videyo pou ou. Bye bye, n ap wè. Tchaw.